kesyon sa pou m poze w. Kòman w santi w lè ke nou abiye jan n abiye an la? Jan w abiye a, kòman w santi w lè w abiye konsa? Si m di w pa m tèlman santi m alèz. Vrèman? Mwen menm tou, m santi m fyè lè ke m abiye antanke, bon, tout moun ap wè m ke m sanble a yon dam, tou sa. M fyè. Yeah, epi m pa tèlman renmen lè moun ap gade m, tou sa, akoz de yon ti kal rad ki sou mwen pou yo pa panse m mal. Yeah, m pa renmen lè m abiye tou pou moun pral dezabiye m avèk rega, paske menm fwi yo Bondye voye sou tè a yo rekouvri. E nou menm menm, kò nou presye, fòk nou kouvri l, ou konprann? Men mwen menm cheri, m pa gen pwoblèm a sa. Si yon moun pa abiye menm jan avè nou, si yo mete yon rad kòmsi ki pa menm jan a sa w mete a sa m mete a, m pa gen okenn pwoblèm a sa. Men mwen menm m pa santi m alèz ke lè m mete l. Se poutèt sa m toujou abiye konsa. M sanble yon madam, m vrèman fyè de sa cheri. Wi, nou bèl deja. Ann ale bebe. Bonswa medam. Bonswa. M ka poze nou yon kesyon? Wi. Bon ki jan de dra sa yo n ap met sou nou konsa? Hein? Dra? Kot dra? Bon, kisa sa ye la menm? Hein? Kisa n ap met sou nou la? Hey! Sa ye? Sa k pase nou la? Men nou wè rad sou moun epi n ap di Nou gon kesyon, mwen menm gon kesyon pou nou. Daprè nou menm, kilè yon moun abiye? Ah! Nou pa gade sa k sou nou. M di w pa touche m deja. Gade, pa met ti bout rad sou nou pou nou klere nou, nou bèl deja. Men nou pa ka mete jan de rad grenn sa yo sou nou. Sa ye la? Ou konnen? Peu importe. Ban m di nou yon bagay. Se met ti bout rad la k ap fè nou bèl? Se sa k ap fè nou sanble yon moun? Wi! Wi, bon, ok, gade, se gade rad grenn nan mete. Ou sanble yon grenn wi madam. Silvouplè, mèsi bokou. Wè konvèsasyon sa a, sa pa enterese m. Ou wè mwen menm, mwen renmen tèt mwen jan m ye a, ok? E m vrèman fyè lè ke m abiye konsa. Si ou gon pwoblèm a sa, silvouplè, eskize m. Ann ale. Yo! Konnen m pa ka twò rete, men demen maten m deyò. Nou tout sou règ nou rive nan lari a, n ap antre, nou pran mòde a, e frè, w ap ka rete lwen. Men nou ap ale frè. Pa may non frè. Men m ap rive pi ba la, Ok. M ap bay misye yon ti baz. Yeah, pa may non. M pa sou anyen non min. M poko janm wè anyen. Wè depi dat m poste la, gen yon ti zwazo pa pase la. Ah, yo pral pase la menn. La e lè l yo frè. Yo pral pase monchè. Bon mwen jodi a m genlè pa gen chans menn. Paske m pa wè anyen menm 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 non. Monchè depi talè a m ap street m wè yo. Wè. Wè m wè yo gen kankan, yo gen bouda. Nòmal la monchè. Talè talè w pral jwenn yon bagay la. Bon konsa mwen renmen nan ti medam yo lè yo mete ti bagay la ou wè bouda yo fè tip tap tap. E mwen se m tap tap e m tap. Yo yo yo. N ap poste la men epi n ap swiv pou nou wè sa k ap pase la men tout ti zwazo k pase la kase zèl yo deplimen yon fwa. Ou wè sa m wè? Yon ti grenn. Pss pss. Ey demwazèl. Sa bon ti zwazo. Sa k genyen? Kè ti zwazo a? Bon ou wè nou kanpe la epi w ap pase w ap vire. Soumoun! Pap janm fè kaka sa nan vi w ankò. Gade yon tenten. Malpwòpte a wè m ap pase epi l ap vin frape dèyè m. E konsa nou jije tout jenn fanm k ap pase nan lari an? Ou pa oze leve men sou mwen. Yo di w fè bri machandiz ou. Kiyès ki machandiz la? Ou genlè pa wè ak kiyès w ap pale la? Ak kiyès m ap pale? Frekan! Ou wè nan lari a, nou respekte moun tande. Desann mwen. Sa pa sa pa mal. M renmen m renmen lè nou awogan konsa. Soumoun! Pa touche m, ok? Sa l gen la? Ou wè, mwen k pou fè nou respekte jenn fanm nan lari a. An e konsa chak jenn fanm ki pase la nou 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 e konsa nou minimize l? Paske li abiye fason l vle? Tale, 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 tale. Di sa w Kounye a se nou menm ki jije moun de fason yo dwe abiye? Di sa w genyen an. Konbyen w vle? Pou n al fè l. Oh, gad yon jenn gason soumoun mesye, gad yon jenn gason nan kòlèt. Èske pa vann w ap vann? Cheri, nou pa ka nan pale anpil. W ap vann, mwen m ap achte, m s on bon achtè, w s on bèl vandèz. Fè pri w epi nou ann al fè l. Ou wè, si m kanpe la l p ap bon pou ou. Ou wè, si mwen kanpe la l p ap bon pou ou. Soumoun! Ou sanble yon bon ti grès wi menn. M t ap manje w. Yo, Alex. Ou konn sak pase depi yè menn m pa yon lòt ti jan menn depi yè m pa jere anyen wè jodia la Pa gen okenn tenten k ap fèt la ditou. Wè tout sa k ap pase la, tout ti krab ap fè legim jodi a. Paske m pa konprann, man. Sa e la melanje kabann tou, monchè. Ou wè depi lè vye fanm nan fin ban m kou a yè a, m pa fè anyen, man. Ou wè lè w vin ale a, m rete, man. Ou konn kijan m ye. Pa jwe nan anyen. Anyen. Ou wè jodi a, tout ti krab ap fè legim la. Monchè. Monchè. Gade ki manman an fin ale a. Wè, wè, jodi a gwo sa e pou mwen li ye, frè. E mwen k ap jere gwo a. Ou piti men, kòman ou ka jere gwo level sa men? Non, gwo a pou mwen, frè, gwo a pou mwen. Pa gen pwoblèm, kolòn nou ye, depi yè n pa fon bèk, tout ti krab fè legim. Medam! Salut. Salut. Bonswa, prensès. Fon ti bri, fon ti bri, fon ti bri. Ok. Ou ka fè ti lage menm, silvouplè? Konbyen kòb manman ye? Merci beaucoup. Yon pri ki abòdab. Sa vle di? Yon ti kòb ka jere. Ka jere ti sa. Kòman n ap fè sa? Ki kote? M ap ba ou kat mwen. Ale, sista. Ale, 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 ale. Pase medam, medam yo anfòm wi papa. Gad manje ti sa, m ap bere l. Wè, wè, wè. Gason pa fou bèk. Li rekonpanse tout sa k pase yè. Wè, m bliye jounen yè a. Wè avèk ti kat sa, sa se viza pou m antre nan paradi. Wè ou menm, ou rete la kòm yon gwo jòkmò, ou pa fè anyen. Mwen ede wi monchè. Rete, tande, tande, tande. Apiye la, apiye la. Ban m di w ti bagay. Fon ti chita la. Tann mwen la. Lè m vini, m ap eksplike w sa m regle. Alèz. Eh, nou bèk atè. Alèz, alèz. Hey, top la. Byen jwe, sista. Yeah, pou li, li panse l fin rive. Non, n ap prepare. Wè, si yo te konn ki sipriz nou gen pou yo, menm rele yo pa t ap rele nou. Ki bò? Li pa konn se prepare m prepare pou li. Eh! Sa w gen la, sista? Ou pa wè sa m wè a? Eh, nou pa chan. Soumoun! Pa janm fè kaka sa nan vi w ankò. Gade yon tenten. Malpwòpte a wè m ap pase epi l ap vin frape dèyè m. Anhan. Se kounye a m konprann wi. Ou wè pou ki rezon w te vle pou m mache toutouni an? Enben sista, se sa jèn fi yo ap sibi nan lari a, sa pap ka ret konsa. Jamè l pap ka ret konsa. M gon plan cheri. Ann ale m gon plan. Byen jwenn, byen kontre avèk li. Ann ale. Alo? Alo? Wi, mesye Harry. E, wi, m ap vin avè sè w la pou ou wi. Jodi w ap mennen l mwen? Ki kote w ye? Nan ri Pipo a. Nan ri Pipo, m ap vin avè l pou ou. Ok. Toutswit m ap rive la. Enben ok, pa gen pwoblèm. Dakò, n ap vini. Enben ok. Enben ok. Dakò. Mèsi Senyè. M resi jwenn sè m nan.